Bonjou, bonswa entènot, sa pral depann nan kilè ou tonbe sou videyo sila. Se Top 20 Info News ki antre lakay ou, rale ti chèz ba w, ou pral swiv avè nou demonstrasyon elèv lise Lameder yo, kote yo t ap reklame dwa yo ki se ale lekòl men yo pa janm jwenn pwofesè. Antouka Top 20 Info News se je ak zòrèy ou. E kote nou te wè pankat yo make pwofesè yo pran konje, pwofesè yo pran konje e nou genyen kote ki genyen labou, labou a pa fè nou byen, gen pankat ki gon pakèt pankat, ki gon pakèt deklarasyon ke timoun yo lanse bay kominote a, yon fason pou di ke edikasyon se kle, sa vle di ke yon peyi pa kapab fonksyone san edikasyon. Ebyen Top 20 Info News te la, nou te genyen nan mikwo nou yon elèv lise Lamennè ki t ap reyaji konsènan lari a jan yo te ladann. Antouka, ou pral swiv ansanm avè m reyaksyon elèv sila. Mwen panse ke jounen jodi a, elèv lise Lamennè yo nan lari, mwen se prezidan jeneral lekòl la, kidonk gen yon ansanm de sitiyasyon ki vrèman grav ke n ap sibi, ke nou oblije pran lari pou leta kapab di yon bagay ansanm avèk nou. Pwofesè yo fè deja yon semèn yo pa janm vin fè kou, pa gen lekòl e nou nan yon espas ankò kote yo te di ke y ap ban nou espas nou an pandan 14 mwa, men pandansetan nou gen 4 an yo pa janm ba li, kidonk nan moman sa yo, n ap mande pou leta, m kapab di tout moun nan peyi a, pou yo kapab di yon bagay pou nou menm, paske nou menm nou pa ka sipòte ankò. N ap al konpoze, nou pa jwenn kou. E nou fè 4 an lekòl, 4 an sa yo, ou mèt mete tout 4 an sa yo ansanm, ou mèt blende yo nan yon blendè, yo pa t ka ba w menm 1 an lekòl menm. Kidonk nou panse ke jodi a nou nan lari a, n ap manifeste, e èvè jan nou p ap kanpe, toutotan ke leta li menm li pa di yon bagay pou nou menm. Tout pèp la avè nou, paran yo, kanpe ansanm avèk nou, fason ke pou nou menm sa n ap fè a li kapab reyisi. Tout elèv lise Lamennè motive, tout elèv leta yo motive ke nou nan lari a la, nou p ap kanpe toutotan ke nou menm nou pa jwenn yon rezilta. Fòk leta li menm li di yon bagay pou nou paske nou soufri twòp, m kapab di, nan Sen Lwi di Nò. Ok, mèsi, mèsi. Vwala, se konsa reyaksyon prezidan jeneral lise Lamennè a te ye nan pakou a, e ke misye a t ap di ke yo gen 4 an depi ke yo pa vrèman gen yon ane lekòl konplè, ta menm pase 4 an lekòl sa nan yon blennde, yo p ap jwenn 1 an lekòl konplè ladan li. Ebyen, se konsa pitit malere ap viktim e ke pwofesè lise yo, yo pa vini podyab, se metye yo, se sou li pou yo manje, e se leta santral la ki pa fè devwa li pou ta bay aksè pou pwofesè yo toujou vin travay, ebyen mesye yo menm, yo pran konje yo. Se konsa sa te ye nan lari a, kote yon ansanm elèv t ap chante, san edikasyon pa gen peyi, ebyen vwala, konsa sa te ye nan lari Sen Lwi di Nò. Antouka, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou, ann kite ou al enjoy kèk ti pati kote elèv yo t ap enjoy yo nan lari a.